Poussez vers l'Éternel des cris de joie. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous les habitants de la terre. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous les habitants de la terre. Bonswa avèk chaken de frè e sè, mwen salye nou dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa a. Mwen antre lakay ou nan moman sa pou m salye ou e pou m pote e moman sa ba ou lakay ou. Kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande nou, ke gras Bondye avè w. Ke gras Bondye beni w. Ke gras Bondye avè w. Mwen salye ou, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande m nan lè sa a. Gras Bondye beni w, gras Bondye avè w. Gras Bondye kouvri w, gras Bondye pwoteje w. Li di, Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous les habitants de la terre. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous les habitants de la terre. Se pou chak moun k ap viv sou tè sa a, se pou yo pouse Letènèl des cris de joie. Se pou tout moun fè lwanj Seyè a paske li bon. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande m nan lè sa a, mwen antre lakay ou pou m salye w ak yon lanmou, ak yon sajès. Gras Bondye beni w, gras Bondye avè w. Li bon, li posib e pou nou antre nan lapriyè a chak moman, pou nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou enfini nan. M pa konn ki kote w ye nan lè sa a, ki kote w ap tande m nan. Mwen swete ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye avè w. Mwen salye w dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous les habitants de la terre. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous les habitants de la terre. Li di se pou tout moun k ap viv, se pou yo fè lwanj Bondye. M pa konnen pandan jounen an kisa ke ou reyalize Bondye fè pou ou. E aswè a, mwen envite w pou nou al devan Mèt la ansanm, pou n al di l mèsi pou gras li, mèsi pou lanmou l nan. Mèsi pou jounen an li fè nou pase an byen. Men ou pa konn konbyen moun k ap koule sewòm pandan jounen an, ou pa konn konbyen sewòm ke yo koule. Men Bondye fè w gras. E se sa li di, Ebenezer, Ebenezer, et jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. E gras Bondye beni w, e gras Bondye avè w. Nan moman sa mwen salye w, ou menm kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande m. Li di, Ebenezer, Ebenezer, et jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Tu me poussais pour me faire tomber. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Aswè a, e mwen envite ou, frè mwen, mwen envite ou, sè mwen, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande m. M swete ke gras Bondye antre lakay ou, ke gras Bondye kouvri ou. Aswè a, nou pral pase yon moman de lapriyè ansanm, nou pral pase yon moman de beni. Yon moman de gras, yon moman de santifikasyon, yon moman de pirifikasyon. Li di nan Ezayi, Ezayi 35, ok. Ezayi 35, kote l ap di, se pou nou chèche Bondye, pandan ke nou ka jwenn li an. E ke gras Bondye beni w aswè a, ke gras Bondye avè w, ke gras Bondye kouvri w. Aswè a nou pral pase yon moman de lapriyè, yon moman de beni, yon moman de gras. M pa konnen kisa ki mete dlo nan zye w, m pa konnen kisa w ap andire lakay ou, nan fanmi nou, nan vwazinaj la, m pa konnen nan travay la, kèlkeswa sa ke parèt devan w kòm yon montaj, kòm yon woche, kòm yon. Onèz, e m kapab di w byen, e lè w remèt li bay Bondye, ou remèt li bay Mèt la, li konn sa pou l fè avè l. Dèfwa, pwoblèm yo konn parèt devan w, men ou menm, mwen menm, nou pa konn sa pou nou fè. Men Bondye ki gen tout pouvwa konnen sa pou l fè. Li di ke si se li menm k ap veye lavil la, anyen p ap rive nan vil la. Li di, ala bon sa bon pou yon moun ki konte sou Bondye la. Aswè a, m pa konn ou menm sou kiyès ou konte aswè a. M pa konn sou kiyès ou konte aswè a. M pa konn kiyès ou kwè ki espwa w. E se sa li di nan le Sòm 91, vèsè 14 a 15, 16 an. Li di, M ap sove moun ki renmen mwen. Li di, M ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li, lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan. E se sèl Bondye ki di sa, wi. Mari a kapab di ke jiskaske lamò separ, men yon fyèv, yon pa byen, yon dekonpozisyon, yon ti fyèv senpleman, mari a ki tan vire do l ale a. Madanm nan vire do l ale a. Timoun yo konn abandone papa yo, konn abandone manman yo. Men sèl moun ki pap abandone w la li se Letènèl dèzame. E se sou li pou w konte nan tristès yo, nan pwoblèm yo, nan dolans yo. E sou li pou nou konte. E se sou li Sadrak, Mechak, Nego pandan yo pral lage mesye yo nan fònèz dife a. Mesye yo te konnen e moun ki ka etire yo nan fònèz dife a, li se Letènèl dèzame. E m pral di w sa byen, mesye yo pa t wè dife a, men yo te wè syèl la. Dèfwa gen pwoblèm ki konn parèt devan w, li konn mande w pou fè bagay ou pa t dwe fè. Men lè w konnen ke ou gen yon nanm a sove, ou gen yon lanfè a epanye, ou fè tankou Chadrak, Mechak, Nego. Ou di, Wa, mwen p ap met ajenou devan estati an lò a. E pandan yo pran mesye yo pou y al lage yo nan fonèz dife a, pandan yo pran mesye yo pou y al lage yo nan fonèz dife a, e yo di ke moun ki pa met ajenou devan estati an lò a, devan estati a moun ki pa met ajenou, pandan ke yo sonnen klòch la, yo pral lage l nan fonèz dife a. E tout moun ki senatè, majistra, depite, e yo pwostène devan estati a. Yo pwostène devan estati a, yo met ajenou pou yo adore estati a. Men gen 3 mesye, gen 3 sèvitè de Dye e ki di, Kenpòt jan sa ye, mwen p ap adore estati a. Lè y ap pale wa Nebikadneza, yo di, Mon roi, pou ki rezon ke tout moun adore estati an, e gen 3 mesye ki refize pou yo met ajenou devan estati an? Wa a move, wa a fache. E dèfwa m pral di w sa byen, gen pwoblèm ki parèt devan w. E gen bagay yon moun ofri w. E gen de avantaj ke ou jwenn. Men lè w konnen ou se yon sèvant Bondye, lè ou konnen ou se yon sèvitè Bondye, e gen de bagay ou pa ka fè. Gen de bagay lòt moun ka fè l. Gen de bagay lòt moun ka fè l. Lòt frè a ka fè l, lòt sè a ka fè l. Men ou menm ou pa ka fè l. Paske ou gen yon moun ou konte sou li. E lè wa Nebikadneza parèt, li di, yo ban m, yo di m ke, yo di m nou refize pou nou mete ajenou devan estati a. Men si yo pa t di de, yo pa t di twa bagay. Ebyen, si yo di, Mon wa, mwen p ap adore estati an lò a. Aswè a, m pa konn ki pwoblèm ki parèt devan w, m pa konn kisa ki prezante devan w. Men ou jwenn yon avantaj. Ou jwenn yon opòtinite. Men m pral di w sa byen, gen yon koridò ou pral pase, ou pral kwaze avèk Mèt la. E gen yon bagay ou fin fè ki pral met dlo nan zye w demen si Dye vle. E gen yon bagay ou fè ki ou pral regrete, ou pral di si m te konnen. E otè a di, sa sa ta fè m pou m ta posede lemonn antye, epi pou m al boule nan lanfè. Tande sa l di wi, li di menm lè m ta posede tout bagay ki gen nan monn sa a. Men, pito m jwenn, pito m antre nan wayòm nan, olye ke pou m ta pèdi nanm mwen jodi an, pou yon machin, pou yon kay, pou yon rezidans, pou yon maryaj kèlkonk. E pandan yo fin di wa sa, wa a parèt, li di, Mwen pral fè yo chofe fou a 7 fwa 77 fwa de pli. E si nou refize pou nou adore estati an, si nou refize pou nou mete ajenou, m ap fè yo lage nou tou vivan nan founèz dife a. M pa konnen konbyen Chadrak, Mechak, Nego ki anba live la k ap tande m aswè a. Men, pandan ke se pa founèz dife a ki anfas ou aswè a, men petèt se yon pwoblèm. Petèt se yon pwoblèm ki parèt devan w. Petèt se yon dlo nan zye, petèt se yon imilyasyon, petèt se yon desepsyon ke w ap pran. E m pral di w sa byen, pa bese lèbra. Letènèl dèzame avèk ou. Bondye m nan avèk ou. Bondye m nan ap veye sou ou. Gen de bagay ou pa ka fè. Gen de kote ou pa dwe ale. Gen de kote ou pa dwe antre. Gen de fwa ke ou konn anvi fè yon bagay. Men Mèt la, lè ou chonje ki sa Chadrak Nego te di, yo di olye pou yo ta adore estati a, yo mèt lage yo nan fonèy dife a. M dakò pou yo imilye m. M dakò pou m pran desepsyon an. M dakò pou yo kritike m pou Bondye m nan. Men Mèt la, Wa dè wa, Letènèl dèzame di, E tout moun ki bliye tèt li pou mwen menm, e m ap leve l. E tout moun ki bliye tèt li pou mwen menm, m ap leve l. E m pral di w sa byen aswè a, mari a p ap ka leve w, madanm nan p ap ka leve w. Gen yon sitiyasyon w ap travèse, gen yon pwoblèm w ap travèse, gen yon dlo k ap koule nan zye w, madanm nan p ap kapab fè anyen pou ou. Mari a p ap kapab fè anyen pou ou. Li se sèl moun ki ka fè yon bagay pou ou, li se Letènèl dèzame. E se sa li di ke, li di se pou nou chèche Bondye pandan nou ka jwenn li an. E gen yon lè nou p ap ka jwenn Bondye nou an. Aswè a m pa konnen ki sitirasyon w ap travèse, m pa konnen kisa w ap andire, men m vin di w aswè a. E pandan yo pran Pòl ak Silas, yo mete mesye yo nan prizon. E li enpòtan pou chache Bondye pandan w ap viv la. Li enpòtan pou chèche Bondye pandan w sou de pye w la, pandan w pa lopital la, pandan w ap viv la, ou an sante a, se pou chèche Bondye. E mesye yo, pandan mesye yo nan prizon, mesye yo di w chenn nan pye mesye yo, chenn nan bra mesye yo. E gen sòlda k ap veye mesye yo maten, midi e swa. E lè mesye yo rive a minwi, Pòl ak Silas antre nan lapriyè. Y ap chèche Mèt la. Y ap chèche Bondye. Aswè a m vin di w, aswè a, nan pwoblèm sa w ap travèse a, nan dlo nan zye w la, nan imilyasyon w lan, li se sèl moun pou w chèche. Li se Letènèl dèzame. Li se sèl Mèt la. Li se sèl Wa dè wa. Li se sèl Dye dè dye. E Labib di, pandan mesye yo antre nan lapriyè, y ap chèche Bondye, e y ap chante, J'ai soif de ta présence, du vin chef de ma foi. E yo di w pòt prizon an louvri. Epi mesye yo sòti. Sòlda ki t ap veye mesye yo pa ka konprann yon bagay konsa. Mesye yo te gen chenn nan pye yo, mesye yo te gen chenn nan bra yo. E pandan y ap sòti, pòt prizon ki te gen kle a, li louvri. Li louvri! Mesye yo sòti. E aswè a, m vin di w, frè m, m vin di w, sè mwen, pòt prizon ke ou ye a, li kapab louvri. Se lè ou mete w nan pozisyon pou adore Mèt la. Se lè ou mete w nan pozisyon pou chèche Mèt la. Aswè a, m pa konn sa w ap travèse. M pa konnen kisa w ap andire. Men nou pral priye. Nou pral mande Bondye pwoteksyon divin. Nou pral mande Bondye pandan nou pral dòmi, se pou l sekirize kabann nou, se pou l sekirize chanm nou, se pou l sekirize lavi nou. Dèfwa dyab la konn mande nou batay. Dèfwa dyab la konn mande nou lagè. Men lè nou kanpe devan le tròn de la gras, lè nou kanpe devan twòn mèt lavi a, se pou nou di, Tu me pousses pour me faire tomber, mais Letènèl m'a secouru. Aswè a nou pral priye Bondye. Nou pral adore Mèt la. Nou pral renmen Mèt la sware a. Nou pral pase yon moman de lapriyè. Yon moman de beni, yon moman de gras, yon moman de santifikasyon, yon moman de pirifikasyon. Swete ke Bondye beni w aswè a, ke gras Bondye avè w. Mwen salye w kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande m, e kèlkeswa kote w konekte. M swete ke gras Bondye debòde lakay ou an abondans. Nou pral priye Mèt la. Aswè a, nou pral remèt Mèt la pitit nou. Nou pral remèt Mèt la mari nou. Nou pral remèt Mèt la madanm nou aswè a. Nou pral remèt Mèt la lavi nou pandan n apral dòmi. E dyab ki konn vin mande nou batay. E dyab ki konn vin mande nou lagè. Aswè a, nou pral anchene tout baka. Nou pral anchene tout dyab. Ke gras Bondye avè w, ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye pwoteje w, ke gras Bondye avè w. Oh alelouya glwa. Dispoze lespri w, dispoze nanm ou, kèlkeswa kote w ye konekte w. Nou pral devan twòn Mèt la, nou pral devan twòn Mèt lavi a. Oh car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais le sont puissants par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Céleste Père, Dieu Tout-Puissant, Papa m ki pi wo nan syèl la, nou adore w, nou egzalte non w, nou glorifye non w, nou sanktifye non w. Amèn, nou di w, nou di w mèsi Seyè pandan jounen an Senyè Dye, nou te sòti Papa, ou pèmèt ke nou antre an byen san malè, san danje, san aksidan. Men aswè a Seyè Dye kote nou pral dòmi Pè o Dye, men n ap mande w Papa tanpri Papa nou ki pi wo nan syèl la, apwoche nou devan le tròn de la gras. Seyè nou apwoche nou aswè a. Nou apwoche nou aswè a Bondye. An premyèman Seyè Dye nou mande w padon pou tout defo nou yo. Nou mande w padon pou tout sa nou te fè pandan semèn nan, pandan mwa, pandan ane a. Seyè nou di w padon Bondye pou pitit nou, pou madanm nou, pou mari nou. Nou di w padon pou bra nou, pou pye nou, pou vant nou, pou senti nou. Nou di w padon Seyè Dye pou tout sa nou gen nan kò nou Seyè Dye ou pa dakò, ou pa vle. Pou jan y ap sikile Seyè Dye, pou tout sa nou manyen, pou tout sa nou touche, pou tout sa Seyè Dye n ap gade, n ap tande, n ap wè. Men Seyè Dye, aswè a Papa, o Jezi, Seyè tanpri Pè, o Dye, ede nou kanpe fèm Seyè Dye, ede nou rete soude, ede nou Seyè Dye pou nou kapab rete nan prezans ou, ede nou Seyè Dye pou nou kapab rete nan levanjil Seyè Dye, ede nou Seyè aswè a Pè o Dye, Papa pou nou rete fèm, pou nou rete soude aswè a Papa, wi amèn alelouya aswè a Seyè Dye, nou bezwen prezans ou, nou bezwen fòs ou, nou bezwen pouvwa ou aswè a Seyè Dye pou nou batay Seyè Dye, men kont satan le dyab, kont baka, kont. Dyab, Seyè Dye. Amèn, alelouya. Seyè, aswè a, Seyè Dye, nou deklare dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Wi, Seyè, aswè a, Pè, o Dye, n ap envite w lakay la, n ap envite w nan chanm nan, n ap envite w sou kabann nan, sou zòreye a, aswè a, Seyè Dye, nan lavi nou, nan nanm nou, nan lespri nou. Tanpri, Seyè, ede nou viv, ede nou konprann pawòl ou, Seyè. O Bondye, aswè a, Papa, nou bezwen w, wi, Seyè Dye, nou swaf ou. Amèn. Kòm yon tè chèch ki bezwen lapli, kòm yon bebe ki bezwen lèt manman l aswè a. Wi, Seyè Dye, e aswè a, Papa, nou pa konnen, Seyè Dye, kisa y ap fè sou do nou. Nou pa konnen, Seyè Dye, kisa y ap fè sou non nou, Seyè Dye, nan ba djibòkò, nan kalfou, nan mond envizib, anba lanmè, anba dlo, nan simityè. Men aswè a, Seyè Dye, Papa, tanpri, Pè, o Dye. Amèn, alelouya. Seyè, n ap mande w antre nan ba djibòkò, antre nan kalfou, antre nan mond envizib aswè a. Seyè, fè dega, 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 fè dega. Wi, Seyè Dye, ke w etenn tout chandèl, tout balèn, tout kòd k ap mare sou do nou. Seyè Dye, tout ranvwa, tout espedisyon. Men aswè a, Seyè Dye, men nou kanpe devan w, Seyè Dye. Men nou lage, nou lage de bra balanse, Seyè Dye. Nou pa gen pèsòn, Seyè Dye, ki pou prezante pou nou. Nou pa gen pèsòn ki pou parèt pou nou. Nou pa gen pèsòn, Seyè Dye, se sèl ou menm nou genyen. Ou se Wa dè wa, ou se Mèt dè mèt, ou se Dye dè dye aswè a. Bondye, nan dosye nou, nan pwoblèm nan, Seyè Dye, nan dlo nan zye nou an, nan tristès la, nan imilyasyon nou, Seyè Dye, Papa, aswè a, Papa, men nou bezwen w wi, Seyè Dye, men nou swaf ou, Seyè, men n ap chèche prezans ou, men n ap chache fas ou aswè a. Wi, Bondye, aswè ke ou ranpli kabann nou, ke ou ranpli zòrye nou, ke ou ranpli dra nou, ke ou ranpli lavi nou, ke ou ranpli nanm nou, ke ou ranpli pitit nou, ke ou ranpli madanm nou, ke ou ranpli mari nou, Seyè, aswè a, Bondye. Papa, pandan nou pral dòmi, ke ou pran kontwòl mechan yo, ke ou pran kontwòl advèsè yo, ke ou pran kontwòl tout dyab, tout baka, tout demon, tout èzili freda, èzili tonton mèt agwe anba lanmè, anba dlo, nan simityè, devan bawon. Aswè a, Bondye, nou deklare dega, nou deklare epe, nou deklare wòch, nou deklare dife. Aswè a, Papa, tanpri, Pè, o Dye, leve kanpe non, Seyè Dye, pou goumen, pou batay pou nou. Letènèl dèzame, Papa, Dye damou, Dye fidèl, Dye gran, Dye kapab, Dye de mizèrikòd, Dye de konpasyon, Seyè Dye, aswè a, Letènèl dèzame, n ap mande w antre nan mouda mapou, nan mouda figi. Amèn. Nan mouda kalbache, nan mouda zoranj, nan mouda mango, nan kalfou, nan kalfou 2, kalfou 3, kalfou 3, kalfou 4, kalfou 5, kalfou 6, nan ba djibòkò, nan mond envizib, anba lanmè, anba dlo, nan simityè, devan bawon, Seyè Dye, n ap mande w dega, Seyè Dye, fè dega, Seyè Dye, kraze, brize, kraze, brize, Seyè, elimine tout baka, tout dyab, tout demon, tout espri fènwa, espri tenèb, espri danbala, espri èzili freda, èzili sèt kout kouto. Amèn, aswè a, Seyè Dye, tout dyab ki konn bwè san, tout dyab ki konn bay maladi kansè, maladi sik, maladi foubann, maladi bèkiloz, maladi kolestewòl, maladi kriz kadyak, Seyè Dye, aswè a, Bondye, nou deklare ke tout maladi ki nan zo, ki nan mwèl, ki nan san, ki nan pye, ki nan vant, ki nan bra, ki nan senti, aswè a, Letènèl dèzame, Papa, n ap mande w gras, n ap mande w pisans ou aswè a. Letènèl dèzame, leve kanpe pou nou non, Seyè, leve kanpe pou pitit nou, leve kanpe pou madanm nou, leve kanpe pou mari nou, leve kanpe, Seyè, pou travay la, Bondye, Papa, ou ba nou, Seyè Dye. Men advèsè a mechan vle fè yo kanpe nou, vle fè revoke nou nan travay la, Bondye. Men n ap mande w, Papa, si w pa t la, Seyè Dye, kòman sa t ap ye? Si w pa t la, Seyè, kòman sa t ap ye, Papa, aswè a? Letènèl dèzame, nou pa ka kontwole konbyen moun ki mouri pa jou, konbyen aksidan ki fèt, konbyen pye ki kase, konbyen bra ki kase, konbyen je ki pete, Seyè Dye, chak jou, chak sware, chak midi. Men Letènèl dèzame, ou toujou pran swen nou, toujou pwoteje nou. Amèn, alelouya. Pandan n ap dòmi, pandan nou leve, pandan n ap travay, pandan nou nan lari a. O Jezi, aswè a, Pè, o Dye, Dye damou, Dye fidèl, Dye gran, Dye kapab, Dye de mizèrikòd, Dye de konpasyon, Letènèl dèzame. Amèn, alelouya, glwa, alelouya, pwisans, alelouya, Letènèl dèzame. Aswè a, Papa, kilès nou ye? Nou ka kanpe. Devan twòn nan, kilès nou ye, Seyè Dye? Nou ka apwoche devan w, Seyè Dye, aswè a. Ou va ranpli nou ak pisans ou. Ou va ranpli nou, Seyè Dye, avèk otorite w, ak pouvwa w. Amèn, aswè a. Letènèl dèzame, Papa, aswè a, gen moun ki bezwen w, gen moun ki swaf ou, gen moun k ap chèche w aswè a. Men Seyè Dye, gen sa k ap chache w, Seyè Dye. Men se yon travay yo bezwen, Seyè Dye. Men gen sa aswè a, Seyè Dye, se yon pitit yo bezwen. Men aswè a, Seyè Dye, gen sa se travay yo bezwen. Gen sa se papye, gen sa se yon vwayaj. Men gen sa, Seyè Dye, se yon gerizon y ap vin chache aswè a. Men Letènèl dèzame, Papa. Oh Jezi, ede yo non Seyè Dye papa, oh Seyè Dye, rete bò kote yo non Seyè Dye, pa repouse yo. Amèn, alelouya, glwa, alelouya, pisans aswè a. Letènèl dèzame, Jezi Kri de Nazarèt la. Oh Jezi, mèsi. Seyè aswè a, paske w fidèl, paske w gran, paske w kapab, paske w mèvèye. Seyè, dans le nom de Jésus, dans le nom du sang versé de la croix. Amen, alelouya, glwa, alelouya, pisans. Oh Jezi, ou fidèl, Seyè, ou reyèl, ou san parèy. Dans le nom de Jésus, Seyè, nou priye w, Papa, nou adore w, Seyè, nou egzalte non w. Nou glorifye non w. Bondye beni w aswè a, Bondye kouvri w. Ke gras Bondye avè w aswè a. Ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye miltipliye lavi w. Kèlkeswa kote w ye, mwen salye w dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa. E aswè a ke gras Bondye kouvri w lakay ou. Ke gras Bondye beni w. Ke gras Bondye netwaye lavi w. Ke gras Bondye pirifye lavi w. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secoué. Pour menacer mes environneurs, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Que la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Que la droite de l'Éternel est élevée. Je ne mourrai pas, je vivrai, je lui raconterai les œuvres de l'Éternel. Pataje emisyon pou nou envite yon frè, envite yon sè aswè a, pou nou beni ansanm aswè a, pou nou vin remèsye Bondye aswè a, pou nou bay Bondye glwa, lonè li sèl ki merite. Bondye beni w aswè a, gras Bondye avè w. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande m aswè a, gras Bondye beni w, gras Bondye avè w, gras Bondye pirifye lavi w. Pataje l, pataje l, pataje l pou nou. Envite yon zanmi w, envite yon frè w. Aswè a, Seyè a vle fè yon bagay nan lavi w, yon bagay estrawòdinè, yon bagay estrawòdinè nan lavi pitit ou, yon bagay estrawòdinè nan lavi mari w, yon bagay estrawòdinè nan lavi mari w, yon bagay estrawòdinè nan lavi madanm ou. Aswè a, kèlkeswa kote w ye, ke gras Bondye touche w. Kèlkeswa kote w ye, ke gras Bondye avè w. Mwen salye w, frè mwen, frè Jòj, mwen salye w dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen di w byenveni lakay Bondye a. Byenveni aswè a. Ke gras Bondye touche w. Ke gras Bondye pirifye lavi w. Wi, amèn, alelouya, glwa. Alelouya pisans ke gras Bondye avèw ke gras Bondye beniw aswè a. Bondye beniw aswè a kèlkeswa kote w ye a. Gras Bondye avèw gras Bondye kouvriw gras Bondye pirifye laviw m pa konn ki kote w ye a. M pa konn ki kote w ye aswè a, m swete ke gras Bondye touche w aswè a. Ke gras Bondye debòde lakay ou an abondans aswè a. Ke gras Bondye touche pitit ou aswè a. Ke gras Bondye touche madanm ou aswè a. Ke gras Bondye touche mari w aswè a. Ke la droite de L'Éternel manifeste sa puissance. Que la droite de l'Éternel est élevée. Tu me poussais pour me faire tomber. Mais l'Éternel m'a secouru. Et me la environnait. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Je ne mourrai pas. Je vivrai. Je les raconterai les œuvres de l'Éternel. Mwen p ap mouri se pou m rakonte grandè Bondye. Mwen p ap mouri, se pou m rakonte grandè Bondye nan lavi pitit mwen. Pitit mwen p ap mouri, se pou l rakonte grandè Bondye. Mari m p ap mouri, se pou l rakonte grandè Bondye. Madanm mwen p ap mouri, se pou l rakonte grandè Bondye. Gras Bondye desann aswè a. Gras Bondye pirifye lavi w aswè a. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande m an, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande m aswè a, ke gras Bondye pirifye lavi w. Amèn, alelouya, glwa. Ke gras Bondye touche w. Kèlkeswa maladi a, kèlkeswa viris la, kèlkeswa doulè a, kèlkeswa pwoblèm nan, kèlkeswa dlo nan zye a, aswè a, ke Bondye elimine l pou ou. Ke Bondye efase l pou ou. Ke Bondye elimine l aswè a. Deklare dans le nom de Jésus qui gagne tout pouvoir. M deklare aswè a. Kèlkeswa doulè, kèlkeswa maladi, kèlkeswa kote w ye lopital la, kèlkeswa kote w ye w ap koule sewòm nan, m deklare aswè a. Ke gras Bondye beni w aswè a. Ke gras Bondye pirifye lavi w frè m. Ke gras Bondye pirifye lavi w sè mwen. Kèlkeswa kote w ye. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans nan doulè w la. Fè Bondye konfyans nan maladi w la. Fè Bondye konfyans nan imilyasyon an. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans mwen di w. Fè Bondye konfyans. Gras Bondye beni w. Gras Bondye beni w. Tenèb. Aswè a mwen vin di w, mwen vin di w aswè a. Aswè a konsèy m pote pou ou an. Aswè a se pou fè Bondye konfyans nan kèlkeswa sitirasyon, nan kèlkeswa pwoblèm ou ye a. Se pou ou fè Bondye konfyans. Se pou ou kwè nan Bondye. Aswè a, m vin di w. Istwa Batime a ankouraje m. Istwa Batime a ankouraje nou aswè a. Se pou nou sèvi Bondye fidèl. Se pou nou fè Bondye konfyans. Paske, Batime vin rive yon moman. Batime bliye si l te gen manman. Batime bliye si l te gen papa. Batime bliye si l te gen fanmi. Pandan Batime atè a, lapli mouye Batime atè a. Solèy cheche Batime atè a. E ou pral wè tout fanmi Batime yo, yo Priye do bay Batime paske Batime se yon moun ki pa vo anyen. Men m pral di w byen aswè a ou pral wè lòm pou lòm ou ka pa vo aryen nan zye lòm, nan zye mari w, nan zye madanm ou. Men devan Bondye ou se yon boul lò. Ou pral wè ke defwa, pandan ke Batime santi e moun ki kapab fè l wè a, li prè l. E Batime pa wè. Menm lè Batime pa wè, men Batime li pa soud. E Batime rive yon moman, lè Batime santi Jezi e prè li, li rele, li di, l ap rele byen fò. Epi l ap di, Jezi, Pitit David la, aie pitié de moi. Ou pral wè, pandan l ap rele trè fò, l ap di, Jezi, Pitit David la, aie pitié de moi. Ou pral wè, mesye yo bare Batime pou Batime pa wè. E m pral di w byen, m pral di w sa byen, dèfwa ou konn wè ke nan chemen ou pral fè a, k ap rete w byen, e sa ou pral fè k ap rete w byen an, w ap jwenn gen de moun k ap vin dekouraje w. E se pou sa ke de tout sa ke w ap fè, konsilte Bondye avan w konsilte lòm. E Batime ap rele, l ap di, Jezi, pitit David la, aie pitié de moi. Epi si yo di Batime pe bouch. Gen de pwoblèm ou konn ye, gen de sitirasyon ou konn ap travèse. E gen moun k ap vini pou l dekouraje w. E gen moun k ap vini pou l fè w dekouraje nan wout la. Menm atravè de levanjil, defwa ou konn ap fè levanjil, men gen moun k ap vin dekouraje w, gen moun k ap di ke poukisa w ap pèdi tan. Men moun nan pa konprann sa w fè a. Moun nan pa konprann sa w ap chèche a. E pandan mesye yo bare Batime, pou Batime pa wè. E vwa Batime rive nan zòrèy Jezi. E aswè a m pral di w sa byen, defwa ou konn fè yon maladi, w al lopital, ou fè de analiz, ou fè de sonografi. Doktè a pa ka konprann maladi a. Doktè a pa ka wè ki maladi ke ou fè. Men Bondye li menm, li ka analize maladi w la pandan w ap dòmi. E gen de maladi ke ou fè, li pa maladi doktè, li se maladi Letènèl dèzame. Fanm pèt de san, fanm pèt de san fè 12 an ak yon san k ap koule. E Labib di fanm sa a pa gen yon doktè ke li pa rive wè. Men tout doktè yo li wè. Pèsòn doktè pa t kapab fè anyen pou li. San ap koule sou li. Li bwè medikaman. Li bwè anpil medikaman. Li fè anpil analiz. Li fè anpil sonografi. Li fè tès. Men chak doktè pa t gen okenn medikaman pou li. E fi a pral aji lafwa li. E m pral di w sa byen, gen de maladi ke ou fè. Bondye ap tann yon senp mo nan men w. Bondye ap tann yon senp grenn pawòl nan men w. E doktè yo vin rive yon moman, yo vin pran dam nan kòm yon benefis, yo vin pran li kòm yon bagay. Y ap pran tout sa l genyen, yo dechèpiye li. Chak li vini, yo voye l al fè yon analiz diferan. Yo voye l al fè yon tès diferan. Yo voye l al fè yon sonografi diferan. Men, dam nan vin rive yon moman. Li di san sa k ap koule a, yon sèl moun ki kapab kanpe san pou mwen, li se Letènèl dèzame. Defwa dlo a konn koule nan zye w. Mari a pa ka chèche dlo a. Madanm nan pa ka chèche dlo a. Patwon travay la pa ka chèche dlo a. Men sèl moun ki ka chèche dlo a, li se Letènèl dèzame. E pandan Jezi andan foul la, disip yo kore Jezi. Men dam nan gen yon grenn pawòl li di. Grenn pawòl dam nan di an, dam nan di, Depi mwen ta jwenn chans pou m ta touche ke wòb Jezi sèlman. Fanm nan aji lafwa li. E gen bagay ke mari a pap ka konprann. E gen bagay madanm nan pap ka konprann sa. E gen bagay pa gen moun kap ka konprann li. Yon fi ki fè tout tan ap mache kay doktè. Yon fi ki fè tout tan li lap pran medikaman. Li fè tout tan ni. L ap fè analiz seyografi. E pa gen okenn doktè ki ka ba l solisyon. Li vin rive yon moman, li di, m p ap pran medikaman ankò, m p ap pran sewòm ankò, m p ap fè tès ankò, m p ap fè seyografi ankò, m p ap fè analiz ankò. M pral fè yon sèl bagay. M pral fè yon senp bagay m pral fè a, e bagay sa m pral fè a, ke dèfwa, k ap koupe san sa ki t ap koule sou mwen an. Ou wè sa sa lafwa k ap fè. Ou wè ki aksyon lafwa k ap fè lè yon kretyen legliz gen lafwa. Yon fanm ki fè 12 an ak yon pèt de san e k ap koule sou li. Li vin rive yon moman, li di, mwen p ap pran medikaman ankò, mwen p ap fè analiz ankò, mwen p ap fè seyografi ankò, m ap fè yon senp bagay, m ap pran aji lafwa mwen e m ap touche ke wòb Jezi. Depi m touche ke wòb Mèt la, san an p ap koule ankò. Waw! Gad sa lafwa ka fè. Gade bagay lafwa ka fè. Yon fanm ki fè 12 an ak yon pèt de san. Yon fanm ki fè 12 ane san ap debòde sou li. Epi li pral rive yon moman, li pral di, mwen p ap pran medikaman ankò, mwen p ap pran sewòm ankò. Men m pral touche ke wòb Mèt la. E pandan Jezi ap pase, pandan Jezi ap pase Jezi anndan foul la, li pa jwenn chans pou l touche pye Jezi. Li pa jwenn chans pou l touche bra Jezi. Li pa jwenn chans pou l ta manyen Jezi. Men pandan Jezi ap pase, epi li touche wòb la sèlman. Li touche wòb ki te sou Jezi a, e Jezi santi ke pandan fanm nan touche wòb li a, epi li gen yon fòs ki sòti nan li, e ki sòti nan li, epi l ap mande, Kilès moun ki touche m nan? E disip yo di, Mèt, jan w ap fè konnen kilès moun ki touche w pandan w anndan yon foul moun? Pandan w nan yon foul moun, moun ap kole sou ou, kòman w ap fè konnen gen yon moun ki touche w? Mèt la di, Wi, mwen santi gen yon moun ki touche m. Defwa yon senp grenn pawòl sèman, senpleman gen yon pisans ki antre sou ou. Epi mèt la di, e moun sa ki touche m nan, ke l geri. Ke l geri. E fanm nan, depi le menm jou sa tou, san pa koule ankò. Lè doktè yo wè fanm pèt de san ki t ap mache lakay yo, te fè 12 an t ap mache pran medikaman, yo oblije apwoche bò kot fi a. Epi yo di, Kilès ki geri w? Epi fanm nan reponn yo, li di, Lewa dè wa e ki geri m. Defwa ou konn ap mache kay yon doktè, men doktè w ap mache lakay li a, l ap mache kay yon lòt doktè. Doktè w ap pran swen la nan men nan e doktè a malad. Li pa ka fè anyen pou pwòp tèt li. Se pa di mwen di doktè pa bon. Se pa di mwen di doktè pa ka geri. Men doktè ap geri w si Bondye vle. Defwa gen doktè ki konn al konsilte Bondye. Doktè ki se kretyen an anvan l touche yon maladi. Li antre li lapriyè. Paske pou l wè maladi a, fò l gen yon zye. Fò Bondye fè l wè l. M vin di w aswè a pa gen yon, kèlkeswa sa w ap fè, w ap bezwen Bondye kanmenm. Dèfwa, tout moun ka lage w, tout moun ka kite w, men Letènèl dèzame, Lewa dè wa, le Dye dè dye, l ap toujou anvè w. Gras Bondye beni w. Gras Bondye avèk ou. M pa konnen konbyen tan ke ou genyen ou ap chèche yon bagay. M pa konn konbyen tan ke ou genyen ou ap chèche yon pitit. Men m pral di w sa byen, li di sa, li di sa dans le Psaume 127 verset 3. Li di pitit se byen, se kado, se eritaj Bondye bay pou chak manman ak chak papa. Sèl moun ki konn bay pitit la, li se Letènèl dèzame. Moun ki ka baw travay la, li se Letènèl dèzame. Moun ki ka baw yon mari a, li se Letènèl dèzame. Moun ki ka baw yon madanm nan, li se Letènèl dèzame. Moun ki ka baw rezidans lan, li se Letènèl dèzame. E gras Bondye beni w, e gras Bondye avè w. Mwen te byen kontan pou m te avè w aswè a. E mwen di w mèsi tou, ou menm ki te pran tan w pou te tande l. Mwen di w mèsi tou, ou menm ki t ap pataje l. Nou di w mèsi tou, ou menm ki pa janm sispann pataje videyo nou yo. Lè ou fè sa, ou fè kè nou bat trè fò. Ou ankouraje nou. Men aswè a m deklare dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa ke Bondye fè w pase ane 2023 sa san malè san danje e pitit ou madanm ou mari w ke Bondye kache yo ke Bondye kouvri yo mwen di w mèsi. Paske w te pran tan w pou w te tande frè w Julio. Mwen di w mèsi ou menm ki t ap pataje l, ou menm ki t ap fè de kòmantè. Lè w fè sa, ou fè kè nou bat trè fò, ou fè nou kontan, ou fè nou ankouraje travay. Nou di Bondye mèsi paske li fè nou pase yon si bèl jounen, men nou remèt li sware a. Je di ke Bondye beni w, ke Bondye avè w, ke Bondye fè w gras. Ke Bondye pirifye lavi w. Ke Bondye sanktifye lavi w. N ap kontre yon lòt fwa.